Les nouvelles économiques, nouvelles économiques yo pour ce vendredi 3 juillet à la veille du 4 juillet, journée de festivité, on festivité fête du 4 juillet spéciale la Ozetazini. M ap di w ke ekonomi amerikèn nan kreye prè de 5 milyon djòb, 5 milyon djòb pou mwa jen ki sot pase la, e ekonomi an rebondi e to chomaj lan rete otou de 11,1%. Natirèlman, genyen on difikilte nan kalkil la, jan kalkil la fèt, men li antre 11 e 12%, toujou trè trè wo, konparativman ak kote ke nou te ye an janvye 2020, men gen de sektè ki parèt trè rezilyan e ki reprann dapre chif ki soti nan Département du Travail. Tankou n konnen, chak premye vandredi di mwa, e se yon endis ke anpil moun ki ap envesti nan ekonomi an, anpil peyi tou ap gade konpòteman, èske konpòteman ekonomi ameriken an. Sektè tankou vann rad o detay, sektè tankou transpòtasyon, air transpòtasyon, transpòtasyon aviyasyon, bò kote pa l toujou genyen anpil difikilte, anpil moun ap tann mwa doktòb pou yo wè kòman sektè sa a pral kòmanse reprann aktivite li, men li poko reprann, nou, okenn sektè poko reprann nèt nèt, men pa kont gen de sektè ki bay des indices de rebondissement ki bokou pli fò ke lòt. 5 milyon djòb retounen nan ekonomi an, men konsa tou gen de djòb ki ale ki p ap tounen, e gen de sektè tou ki ale tou ki pral genyen bokou pli de difikilte pou yo reprann, e nou wè sa nan anpil mall ki gen tandans gen anpil detayan ki deja afime ke yo p ap retounen ladan yo. Ou jwenn JCPenney ki fè fayit, JCCrew ki fè fayit, Hertz ki anonse tou ke l fè fayit, e genyen tou de sektè ki rebondi, men sektè sa yo, yo plis online, yo plis dijital ke de sektè ki, tankou nou ta di, de sektè ki genyen brick and mortars ke w pral wè nan ekonomi an. Baril petwòl la au-dessus des 40 dollars, nan mache bousye a Dow Jones à 25 823 points, le Nasdaq à 10 000, au-dessus de la barre des 10 000 points et l'USP 500 autour de 3 000 points. Nan nivo mache komodite yo, lons lò a 1775 dollars, epi nan nivo mache cryptocurrency, yon bitcoin au-dessus de la barre des 9000 dollars pou yon bitcoin. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou ce vendredi, vendredi 3 juillet. Roosevelt Jean-François du Réseau de l'information économique BizNews.